Sa m ap genyen kanmenm. Si m ba w genyen. Genyen la w p ap genyen an. Oh, baryè a frape nan tan kowona sa. Antre non, maestro. Atis pa m, atis pa m, sa cho. Oh! Non monchè, bon. Oh, sa k ye, papa? Mwen poko ka kouri. Sa k ye? Paske ou konnen gon bagay ki vin deyò la ki rele kowona. Sa w di m la? Ah, bon. Wè kounye la, e kon sa ye kounye a? M ba w respè deja. Oh, ti mesye, nou pa fin salye? On lòt bagay li ye. Sa k ye, papa? Nou poze, men. Tèt chaje, papa. Gad nèg yo ap salye m kounye a. Sa k gen, papa? Maestro. Oh, sa k gen menm? Ou konnen, nan tan kowona sa. Vin jwe atis la, vin jwe atis la, vin jwe atis la. E pa ann jwe k atis nou menm. E sa l ye, papa? Atis sa, sa w panse de kowona menm? Ah, monchè, tèt chaje, papa. Mwen anndan kay m rete tout jounen, ti mesye pa janm travay, non. On epidemi te pou 15 jou, men. Kounye a, yo mete 15 sou li ankò, men. Imajine w se yon mal ye. Sa w di m la? Mwen anndan kay e veye m veye polis yo m kouri soti la, papa. Ki sa n pral fè nan ka sa la menm? Bon, jan bagay yo ye la, papa, n poko konn ki jan n pral jere yo non, menn. Pase, bagay yo pa fasil menm la non, nèg. Pa nèg yo p ap ban m fè kat. Bagay yo di, bagay yo di, bagay yo di. Anpil, wi, rèd, rèd. Anpil.